Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Gade demwazèl sa, gade, gade misye, gade li ap gade, oh, epi ap gade yo pa abòne non. Just abòne epi klike sou klòch notifikasyon an. Konnen sa fè kèk tan ke mesye Fantom 508 yo lage nan vòlè nan lari a. Ebyen yo te vin friz moun sa yo. Lè yo fin pran tout sak sou yo, kote yo deside pou tire yo, ebyen Jimmy te pral parèt li libere moun yo. Ebyen pandan Jimmy kenbe youn nan ti vakabon sa yo ap pale avèl dil kòman fè se vòlè l wè poul vòlè poukisa l pa chache yon travay poul fè ebyen di Jimmy konsa ke se sal ka fè se li li ap fè se vòlè lap vòlè poul defann li ebyen Jimmy di misye se pye w te gen pou mache pou al vòlè ebyen mwen kase sa ebyen se konsa Jimmy pase misye yon bal nan pye li kase pye misye. E nan pale pale, ta sanble matant Chichi a ta bay JJM on fo espwa kote l di l ap panse pou li. Ebyen JJM menm kè l cho gentan voye voice bay zanmi l pou l di ke li gen mennaj. Epi fanm nan ta mande misye ki bò li, misye vin di se nèg Okay. Fanm nan di talè ou pral simante kabann menm lajan w p ap ban mwen. Misye di non se prank m t ap prank ou. Ebyen pou misye ka kouvri sa, li di se nèg Okap li ye. Li bay fanm lan 200 dola ameriken. Men aprè sa, misye pran kòb la ankò. Ebyen, fanm lan di misye, ebyen, m pap avè w ankò paske ou fin ban m yon kòb ou pran l. Misye rive di fanm lan, èske pou l renmen avè l fòk li bay yon frè dantre. Ebyen, nan pale konsa, misye ta rive pran telefòn fi a epi li wè yon mesaj Digicel ou Natcom ki make chè kliyan. Ebyen la pou la misye tonbe pran pòz jalou li, li kòmanse ap di ki afè chè kliyan sa, kliyan kiyès ou ye la. Done Prepre te fin met granmoun sou mesye yo, ebyen li te envite mesye yo pou on tès. Ebyen nèg yo potko konn ki tès li ye. Ebyen tès la se tire l pral tire mesye yo pou l teste bagay la. Ebyen nèg yo di, enben w pa kwè nan sa w te fè a, kòman w fè? Misye di non, fò m teste l pou m ka ogmante nivo a si l mande sa. Ebyen misye deside se depite a pou li teste l sou depite a anvan. Ebyen tout bagay nou konnen yo bouyi nan vant depite a. Ebyen misye san ezite, misye baw pou depite a. Ebyen si nou ta renmen konnen sa k pase, ebyen ret branche. Fè prèv ke w se nèg Okap. Fè prèv la. Mwen gad telefòn ou. Kès ki ekri la? Kès ki ekri la? Ki bagay mesaj sa chè kliyan? Ou gen ou a kiyès ou annafè menn w ap di chè kliyan? Kòman chè kliyan? Kès ki pou ekri chè kliyan? Kliyan kiyès ou ye la menn? Yo nève m menn. Ou konn konbyen telefòn? M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.